by the Roman Catholic Church. But the truth is that Valentine's Day was made by the Roman Catholic Church to Christianize the pagan celebration of Lupercalia. Lupercalia was one of the most ancient Roman festivals, Kanpe la. which was celebrated. Paske fèt Sen Valanten an, orijin li soti nan yon fèt yo rele Lupercalia. Se yon ansyen fèt payen women yo te konn selebre, kote yon fèt seksyèl li ye. Yon fèt pou ki pral rann fanm yo fètil. Paske fanm blan yo depi lontan yo gen pwoblèm fètilite. Konprann, yo pa konn fè timoun menm jan avèk fanm nwa, depi yo ouvè janm yo, yo grennen timoun. Fanm lòt nasyon yo pa t janm konsa. E sa fè yo toujou gen tout fèt sa yo, pifò fèt payen yo se fèt seksyèl yo ye, k ap pwomote fètilite, fètilite avèk ak seksyèl. Òji tou. Òji, yo pral di w sa, wi. Menaj a twa. Kontinye. Every year in honor of Lupercus, the god of fertility, also known as the god Faunus. This festival, which celebrated the coming of spring, included fertility rites, orgies, fornication, Kòm ou sot di an, orgies. Ki vle di, gen yon gwoup moun k ap fè sèks ansanm. Se bagay voksal nèt, tout kalite sann ap monte bagay. Men se bagay sa yo, jiska nos jours yo pwomote yo. Kankou lè moun al nan sa yo rele isi, sex parties, osinon fèt sèks, kote gwoup moun ale pou y al, yon sèl bagay tout moun la k al nan fèt y al fè, se sèks senpleman. E sa fè anpil nan timoun nou yo tou, yo disparèt, yo kidnape yo. Yo kidnape anpil pitit fi nou yo. Konprann? E sa fè nèg ki rele Jeffrey Epstein nan avèk tout lòt selèb yo, yo te gen yon il espesyal pou bagay sa. Men pa gen youn nan moun sa yo k al nan prizon. Nèg Epstein nan li disparèt tankou kout eklè, yo di li pann tèt li mouri, men pa gen moun ki konn kote l fè. Pou moutre w kijan moun sa yo, depi lontan, bagay y ap pwomote se bagay ki pou detwi w.